Yon sèl fanm li dwe genyen. Si yon nèg ap dirije legliz, Bib la di ke li dwe gen yon sèl madanm. Dezyèm madanm li genyen an, li pa madanm ni vre. Se yon madanm makiye. Dezyèm nan se plase l plase avè l. Yon legliz pa ka aksepte yon nèg ap dirije yo pou l plase. E kèlkeswa moun k ap tande m la, si w mache nan yon legliz, pastè a plase avèk yon dezyèm fanm, kite legliz la ba li. Paske se afè pa l l ap regle, li p ap mennen w nan syèl. E m ap di sa ak tout jenn fi ki marye dezyèm fwa avèk yon pastè, avèk yon gason, avèk yon lidè legliz, m ap di w sa, yo te mèt met yon bag nan dwèt ou, bag ki nan dwèt ou a pa yon bon bag, e plase w plase. Ou te mèt al nan stidyo, met bèl cheve nan tèt ou, fè pwopoze estera w, ou pran mari a nan men madanm nan, m ap di w sa, e pou lanfè w ap travay. Kèlkeswa jèn demwazèl k ap tande m, k ap kouche ak mesye marye, e pou lanfè w ap travay, pou lanfè w ap travay, pou lanfè w ap travay. Ou kite madan marye a nan yon kwen, ou pa janm pran swen l, ou pa janm okipe l, w ap gad madanm lòt moun, w ap gad lòt ti jèn demwazèl, byen kanpe, ti tete doubout, vagabon w ye, chimè w ye, koken w ye, e lanfè k ap tann ou. E Leseyè, li gen yon rigwaz, li pare pou tout vagabon ki marye 4 fwa, vagabon ki marye 5 fwa, nèg a bib, aletranje kou ann Ayiti, ki gen dezyèm madanm, ki gen twazyèm madanm, Bib la deklare w se yon vagabon. E menm si asanble a ta dakò, n ap di w sa klèman, ou gen yon plim chen sou do. Menm si asanble a ta tolere w, ou gen yon plim chen sou do. Paske se chen k plase. Moun pa ka plase. Se chen k plase. Yon jèn demwazèl k ap pran mesye marye moun, ou se yon chyèn. Paske se chyèn k ap mache drive. Sa l pa de Dye, l pa biblik. E fòk ou konnen ke e pou lanfè w ap travay. M te mèt pale fransè, nou te mèt di konsa ke lè m ap pale, m sesi, m sela ba, m ap di nou bagay la klè e chyen k plase. Se pou evèk k ap dirije legliz la, li dwe gen yon sèl madanm, yon sèl madanm. Li dwe sob, modere, regle dans sa conduite, hospitalier, propre à enseigner. Il faut qu'il ne soit ni adonné au vin, ni violent, mais indulgent, pacifique, désintéressé. Il faut qu'il dirige bien sa propre maison et qu'il tienne ses enfants dans la soumission et dans une parfaite honnêteté. Car si quelqu'un ne sait pas diriger sa propre maison, comment prendra-t-il soin de l'église? Si yon nèg ou pa ka dirije lakay ou, ou pa ka dirije legliz. Si yon nèg ou pa ka dirije pitit ou, ou pa ka dirije legliz. Si yon pastè gen pitit li nan vagabon, tèt trese, nan lesbyèn, nan pederas, li pa ka dirije legliz. Paske òm ki pou dirije legliz la, pitit li dwe mache dwat, pitit li dwe la nan asanble a, madanm li dwe la. On nèg ou pa ka vle dirije legliz pou w pa ka dirije lakay ou. E nou gen anpil lidè ki pa ka dirije lakay yo. Si w pa ka dirije lakay ou, depoze Bib la, bann vagabon, bann mechan, bann kriminèl. Nou fè levanjil la pa ka pwopaje. Nou fè moun pa ka preche levanjil la. Nou fè levanjil la pa gen pwisans. Se nou menm sa k ap bare moun nan wi. Se nou menm sa k pa vle levanjil la pwopaje. Bann vagabon. Si w pa ka dirije lakay ou, ou pa ka dirije legliz. Men bay legliz la souf mesye. Gade, m pa konn sa w te aprann. Si w te fè yon revelasyon, ou te wè se boutik ou t ap fè, al fè boutik, al fè kenkayri. Gade, kèlkeswa pastè k ap tande m, al chwazi yon lòt dyòb. Kite dosye pastè a. Kite dosye pastè a mesye. Nou pa ka pastè paske n pa ka dirije moun. Poukisa? Paske n pa ka dirije lakay nou, nou pa ka dirije madanm nou, nou pa ka dirije pitit nou. Bann vagabon. Legliz pa yon savann. Legliz pa yon match foutbòl. Legliz pa Lig dè chanpyon. Legliz pa chanpyona Despay. Sispann drive l. Legliz se la maison de Dieu. E sa fè Jezi di, je bâtirai mon église. Gen twòp koken nan mitan nou. Lè a rive pou pèp la kale je l, pou n met vagabon sa yo deyò. Nèg ki marye 3 fwa, mete yo deyò. Nèg ki marye 2 fwa, mete yo deyò. Vye malerèz la nan kwen, l ap soufri. Vye malerèz la pa jwenn asistans, mari a. Twòp mechanste. Twòp mechanste nan mitan nou nan legliz la. Men frè Plezi, poukisa se de legliz ou toujou pale? Mwen toujou pale de legliz paske Kris ap tann legliz. Se yon lè k rive. Nou te mèt fache, nou te mèt move, se yon lè k rive. Fòk levanjil la pwopaje. M ap pale a pastè aletranje yo. Pastè si w marye 2 fwa, avèk respè. Dimanch si Dye ve, al legliz la, di legliz la, m tande yon levanjil, m tande yon mesaj. Paske m pa ka pastè, paske m pa ka dirije legliz. M tande yon levanjil, m pa ka pastè, m pa ka dirije pitit mwen, m pa ka dirije madanm mwen. Madan pastè a nan woy woy, madan pastè nan bal, madan pastè gen chèn nan pye, madan pastè gen chèn nan nen, madan pastè gen plizyè zanno nan zòrèy. Vagabon, vagabòn, Retire kò nou nan legliz la, bann mechan. Pitit pastè gen chèn nan pye, pitit pastè pèse lonbrit, e l toujou nan kay la. Depi yon pitit pastè pa mache dwat, met vagabon nan deyò, met vagabon an deyò. Nou sitirè twòp, bann legliz sitirè, bann pastè sitirè, bann lidè sitirè. Lè a rive pou gon lòt levanjil ki fèt, lè a rive pou levanjil serye a preche. Si yon nèg ou pa ka dirije lakay ou, bay legliz an repo. Nou renmen lajan twòp, nou renmen kòb twòp, nou renmen dim twòp mesye, n ap travay pou lanfè. E m ap di nou sa, kèlkeswa nèg ki pran legliz Kris la, l ap regle zafè l avè l, n ap mouri mal, n ap pase mal, pitit nou ap pase mal. Bann vagabon. N ap fè lojik. Nou fè moun ap marye 15 fwa. Kòman ou konprann yon pastè nan figi asanble a, li marye 3 fwa? Li marye 4 fwa? E legliz la asepte l vre? Kilè n ap moun? Oh! Oh! Kilè n ap moun nou menm antanke legliz? Wè gon derespektan k fèt? Ki derespektan k fèt frè Plezi? Leta kanpe la, leta vle pran maryaj la nan men legliz wi. Ou pa ka kretyèn, ou pa ka kretyen w ap marye, hein? Ou al marye kay ofisye deta san ke legliz pa konnen. E plase w plase wi. Paske sa, sa legliz la ye, ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux. E m ap di sa klè, kèlkeswa jèn demwazèl k al pase ak sivil san legliz pa konnen, san asanble dè sen pa konnen, n ap di w sa klè, e plase w plase, pou plase legalman. Paske maryaj, maryaj kretyen an, legliz ki fè l. Kòm nou nan yon vi, nou nan yon vi sosyal, ok, nou bezwen papye pou n fonksyone, se nòmal pou ofisye deta ba w papye pou fonksyone, paske l se yon otorite ki etabli pa Dye. Men e otorite espirityèl ki etabli pa Dye yo? Sa se yon derespektan l ye. E pa de moun legliz ki marye kay ofisye deta an kachèt. Depi w ap marye an kachèt, ou pa klè. Nan levanjil la ou dwe klè, tout sa w fè ou dwe klè. Depi w ap marye an kachèt ou pa klè, ou pa dwat. Nan fè maryaj an kachèt. Mesye a sot lòt bò, li fè yon vye maryaj avè w, kay ofisye deta, ou pa janm wè l ankò. Vagabòn, bann renmen zo souse, bann renmen peyi etranje, bann vòlò, bann koken. Bagay latè ap fè nou pèdi tèt nou. Kòm yo pa preche nou levanjil, y ap preche nou latè, yo panse lè n gon viza n beni, yo panse lè n gon rezidans. Mezanmi, si se ta yon viza k ta yon benediksyon, si c'est dans cette vie seulement que nous espérons en Christ, nous sommes les plus malheureux. E pa viza se gras pou genyen. E pa rezidans se gras pou genyen. E m santi pou m di kèk moun k ap tande m la, si aletranje santi anba nen w, rantre ann Ayiti vin fè levanjil. Paske aletranje twò santi di. Se yon lè k rive, twòp tenten ap fèt nan figi nou, nou pa janm kanpe. Lè a rive pou legliz la kanpe, pou yo di nou p ap pran lidè k marye de fwa, nou p ap pran predikatè k marye de fwa. E si yon predikatè pa preche Bib, met vagabon deyò. N ap pran ti zanmi nou, se yon levanjil ti zanmi, nèg ki ka ranmase kòb, envite yo, nèg k ap preche nou laverite, nou pa vle wè yo, bann gang, bann koken, bann kriminèl, n ap tande l, si n pa tande l nan lari a, n ap tande l sou Facebook, si n pa tande l sou Facebook, n ap tande l sou YouTube. On pastè, madanm ou dwe la bò kote w, pa vin fè moun grimas, madanm ou aletranje, pitit ou aletranje, w ap dirije legliz Ayiti, sa w ap regle? On levanjil konsa k dwe preche wi. Kèlkeswa moun nan. Tande byen. Nan 1 Korentyen chapitre 7, gen yon vèsè, moun yo pran vèsè sa a pou yo regle koze pèsonèl yo avè l. 1 Korentyen chapitre 7, Le verset 15. Men sa Bib la di. Si le non-croyant se sépare, qu'il se sépare. Le frère ou la sœur ne sont pas liés dans ce cas-là. Dieu nous a appelés à vivre en paix. Tande sa la Bib di, mes frères et sœurs. Si de moun yo potko kretyen, yo te marye. Epi, mes frères et sœurs, mesye a oubyen madanm nan aksepte Jezikri kòm Seyè ou Sovè lavi l. Sa vle di l konfese Kris se Seyè l e l dakò pou l mache ak Kris. Mesye a oubyen madanm nan ki ta yon enkwayan oubyen yon enkwayant, li poko aksepte Jezikri. Epi li ta dakò pou l separe de madanm nan, oubyen li ta dakò pou l separe de mesye a. Labib di ke si mesye a vle ale, sa vle di moun ki pa konvèti a, li vle ale, Labib di ke l ale. Sa se li k deside ale. Si l ale, gason oubyen fi ki kwè nan Bondye a, l ap pran jenou l. Labib pa di ke li ka remarye ankò. Oke? Paske maryaj, èske legliz la tande sa m di a? E kèlkeswa payen, menm si l te marye nan lemonn, li vin rantre dan le krisyanism, nou pa ka remarye l ankò. Paske l te marye deja. Nou ka sèlman priye avè l. Menm si se ta yon bòkò ki fè maryaj la pandan l te nan payen an, n ap sèlman fè kidam pou yo, epi nou priye avè yo, men n pa ka remarye yo ankò. Paske maryaj pa fèt de fwa. Oke? Nou ka sèlman fè yon moman de priyè. fè yon tan de priyè ansanm avèk yo, pandan nou fè tan de priyè la ansanm avèk yo, epi nou fè kidam pou yo, epi nou priye avè yo. Men n pa ka remarye yo. Jamè! Non! Poukisa? Pòl di ke Dye rele nou pou nou viv an pè. Imedyatman payen an vle kite, si w al nan fòse l, li pral nan pete batay avè w. E sa tèks la vle di wi. Tèks la pa di ke l ka remarye. Bann vagabon. On nèg ou pa ka pran labib pou ap tòde labib, pou ap fè labib selon jan w vle. Non! Labib se labib. E li klè, mes frères et sœurs. Li klè nwa sur blanc, à la lumière de la parole de Dieu. Nan 1 Korentyen, chapitre 6, le verset 9. 1 Korentyen, chapitre 6, le verset 9. Ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le royaume de Dieu? Ne vous y trompez pas, ni les impudiques, ni les idolâtres, ni les adultères n'hériteront point le royaume de Dieu. Adiltè p ap antre, vagabon p ap antre, mechan p ap antre, vagabon ak bib p ap antre. Maryaj la, se yon gason, yon fanm. E trè byento, trè byento, legliz la pral kòmanse rantre nan tribilasyon. Trè byento, legliz la pral kòmanse rantre nan pèsekisyon. Èske legliz la tande sa m di a? Paske si yon pastè pa dakò pou l fè maryaj gason avèk gason, li pral kòmanse pran minòt. E trè byento, nou pral kòmanse wè anba pastè yo. Pastè k ap marye chyen ak moun. Pastè k ap marye bèt ak moun. Pastè k ap marye de fi alafwa. Vagabon, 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 mechan, kriminèl. E legliz la dwe vomi yo. Legliz la dwe vomi tout vagabon, tout mechan, tout kriminèl. Tout vagabon, tout mechan. Labib klè sou sa. Labib klè sou sa. Labib klè sou sa. Nou te gen kèlke kesyon ke nou ta renmen reponn. Nou te gen kèlke kesyon ke nou ta renmen reponn. Gon yon sèvitè ki te poze yon kesyon, li di, ki wòl legliz la nan maryaj la? Wòl legliz la nan maryaj la, se asiste maryaj la. Wòl lidè yo, se asiste maryaj la. Se rezon ki fè, antanke pastè, e pa tout moun ki parèt devan w, yo vin di w yo vin marye pou kouri fè maryaj la. Kòman w konprann yon nèg retire pati entim ni, l al met yon lòt pati fanm, ok, epi l parèt nan asanble, yon frè renmen l, y al kot yon pastè yo di y ap marye, pastè a al priye ak moun yo, epi l pa wè ke mesye sa se yon gason l ye, se sèks li l retire, pastè sa pa de Dye, li pa gen vizyon espirityèl. E pa nenpòt pastè non. Kòm kounye a mwen nan maryaj yo, gen anpil tenten k ap fèt, pastè ap vin pran pòz pale fransè, vin li ti priyè nan ti liv, vin fè makak. Ki kote nan labib ki di maryaj la se an fransè pou l fèt? Fè maryaj la an kreyòl pou tout moun ka konprann. Paske gen yon pwoblèm legliz, maryaj yo fèt an fransè, yo kraze an kreyòl. Est-ce que tu veux prendre comme époux un tel, un tel, les bons, et pour le meilleur, et pour le... Moun nan pa menm konprann sa k pou le meilleur et pour le pire la. Li pa menm konprann lè mesye sa gon mayas nan pye l, se pou l renmen l. Li pa menm konprann lè madanm nan gon move sante pou l al fè l benyen, se pou l pwòpte l. Se sa k pou le meilleur et pour le pire la. Lè w pa konprann anba bra mesye a, se pou achte bon pafen fè l kado. E sa k pou le meilleur pour le pire la, lè l leve le maten, l ap pale nan figi w, epi w ka sipòte sant lan. E sa sa vle di, se pou nou sipòte lòt, se pou nou renmen lòt. On lidè, ou pa ka pral fè on maryaj pou pa lapriyè. Yon timoun, yon timoun vin avèk yon granmoun, yo vin marye nan legliz, pastè a gen fyèl li fè maryaj sa a. Poukisa? Paske nèg la gen zo souse, li sot Lafrans, li sot Kanada, li sot Etazini, yo lage yon 200 dola ameriken nan men pastè a, depi lè sa a l fou, visye, grangou, gang, kriminèl, mechan, vagabon, bagay ki klè l ye, bagay ki klè l ye, mechan ye. On granmoun 52 zan, on bèl ti fiyèt nan asanble a, ki laj li? 19, 20 an. Pastè a gen kè vre, l al fè maryaj sa. Men, ha! Mesye n kòken nan levanjil la. Ti granmoun sa n pran l vre paske l sot aletranje. Hein? Ti granmoun sa, jèn ti frè sa. Ah mesye, bon lè l fin granmoun, oh li pa ka nan sèks ankò, li pa gen kwasans li ankò. Kisa n ap voye jèn gason al fè? Legliz la dwe asiste maryaj la nan tout entegralite l. Depi lè moun yo renmen, legliz la dwe kòmanse asiste maryaj la. Èske mesye sa ka marye avèk demwazèl sa? Èske demwazèl sa ka marye avèk jèn jan sa? Èske yo konpatib? Èske yo sot nan menm fanmi? Kòman yo konprann yo? Èske mesye sa ka viv avèk demwazèl sa? Imajine twa byen, yon demwazèl nan yon legliz. Li leve, l jwenn fanmi l trè byen. Ok, li leve, li gen laptop li, li gen òdinatè l, li gen chanm sekrè li, li vle manje tout sa l vle l manje. Jodi a se pizza, menm nan manje nan chodyè li pa twò fò. Kounye a w al marye demwazèl sa a avèk yon nèg laplèn k abitye pase anba dra epi manje diri. Yo p ap ka viv ansanm. Yo p ap ka viv. Legliz la dwe asiste maryaj la. Legliz la dwe sipòte maryaj la. Lidè yo dwe vizite maryaj la pou yo konn kòman moun yo manje. M pa di lidè antre bouch yo fon nan maryaj moun non. Mwen gen anpil lidè, moun yo marye, e kòmsi moun yo se moun ki ret avè yo. Lè yon nèg marye avèk yon fi pastè, li pa ret avè w. Ou se yon konseye espirityèl pou ou, pou yo. Men pa vin fouye bouch ou nan dosye maryaj moun yo a tout longè. Gen pastè k tèlman derespektan, li di fi a, nenpòt sa mesye a fè w, al jwenn mwen lakay la. Sa se yon derespektan li ye. Yon nèg marye a yon fi, pou pastè ap konseye l, si mesye a ta nan ti diskisyon avèk madanm ni, pou l al jwenn pastè a, madanm ou li ye? Vagabon! Yon nèg marye avèk yon fi, pastè a di nèg la, e prete m prete w fi a, vagabon! M konnen n ap fache, men fòk yo di nou sa, e vagabon n ye. Nou fouye bouch nou twòp nan dosye maryaj moun. Yon lidè pa ka kanpe pou l di, pou l di fidèl li legliz li, si mesye a nan yon ti pwoblèm avè w, al jwenn mwen lakay la, m gen kay. Non! Ou pa ka pastè pou s on ajan k ap kraze maryaj. E pa de pastè ki gwòs fidèl epi k fè yo marye avèk ti frè. Bann vagabon, n ap peye sa wi mesye. N ap peye konsekans lan wi. Gon nèg ki marye avèk yon fi, pastè k fè maryaj la, li gwòs fi a wi. E legliz sa fèt wi. E bon sezi legliz wi. Pastè k fè maryaj la, li menm tou la fi a. Premye pitit la pou pastè a li. Men, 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 men nan kisa n pran legliz. M raple m t ap di sa tou dènyèman la, gon frè k al kote yon pastè, paske m tande se pastè k bay moun fi, epi misye di pastè, e m renmen sè entèl, m wè sè entèl, m renmen sè entèl wi. E pandan misye nan biwo pastè a, pastè a di, o, ou renmen sè entèl? Misye di, wi pastè, m renmen sè entèl wi. Pastè a kanpe l di, gad yon derespektan, en, kòman w fè renmen sè entèl? Ou pa konn sè entèl lè madanm mwen mouri e avè l m pral marye? Pa derespektan wi legliz. Respektan k gen legliz wi. Pa de koze k gen legliz non. Gon sèvitè k te poze yon kesyon ki trè enpòtan, èske sikonstans lavi ka fè yon moun kite madanm li, sa vle di fè yon ti separe ak madanm li, pou l al chache lavi nan yon lòt peyi? Alò, mwen menm pèsonèlman, nan ka sa a, si yon moun li rete fidèl ak madanm li, li rete fidèl ak mari l, epi sa rive ke fanmi an nan yon povrete atwòs, e gen posiblite pou youn nan yo al chache lavi, oke, epi pou l kapab sipòte timoun yo nan maryaj la, mwen menm mwen pa wè l yon pwoblèm, oke, men li frajil. Ki kote l frajil? Fòk lè moun ki rete aletranje oubyen madanm ki rete oubyen mesye ki rete a, yo dwe rete nan fidelite, nan dyalòg. Jiskaske mesye a rantre madanm li oubyen madanm nan rantre mari l. Alò sa se selon mwen menm. Men selon Labib, yo pa dwe separe menm. Selon Labib. Oke? Kòm nou nan yon vi, ou konprann, ann Ayiti, gon pwoblèm ensekirite, m ka konprann, youn nan moun yo ka deplase pou l vin chache lòt moun nan, li pa yon pwoblèm. Men si vagabon ale al aletranje, li pa janm vin pran madanm nan, se pou n di l se vagabon li. E si l pran yon lòt li marye avè l, se pou n di l se vagabon li. E pou l ap fè l ap travay. E n ap di l sa klè. Li te mèt fache, li te mèt move, n ap di l sa klè. Yo ka rete nan dyalòg, yo ka rete nan lanmou, nan fidelite, pandan lòt la Chili a, pandan lòt la Brezil la, pandan lòt la Etazini an, l ap travay pou madanm ni oubyen pou mari l antre. Men, fòk li pa lage kò l nan vagabonday non. M pa pale ak vagabon non. M pa pale ak vagabòn non. Moun ki fidèl epi k ap travay di pou l rantre mesye a, pou l rantre madanm nan, m pa wè l yon pwoblèm. Selon frè Plezi. Men selon Labib, yo pa gen dwa separe. Kòm nou nan yon vi, youn ka deplase vin chache lòt la. Sa se selon frè Plezi. Ok. Nou gentan pale de dosye maryaj ak sivil la. Wi, yon kretyen k ap marye, li dwe gen ak sivil. Sosyalman, ak sivil la, li enpòtan pou l prezante yon kote lè l di l marye. Men se pa ak sivil la k maryaj la. Si ak sivil la te maryaj la, lè ak sivil la chire, maryaj la ta chire tou. Maryaj la etènèl. Maryaj la etènèl. Jiskaske lamò nou sepa. E pa papye yo ba w la k maryaj la. Non. Non, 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 non. Èske l obligatwa pou yon moun marye? Non. Li pa obligatwa. Sa pral depan de ou menm. Ok? Nan 1 Korentyen 7, le vèsè 28, apot la pale pou l di, gen moun ki fèt konsa. Ok? Gen moun ki ne konsa, gen moun ki fè tèt yo konsa, eksetera, pou le wayòm de Dye. Se 1 Korentyen 7, ok, vèsè 19. 1 Korentyen 7, Talè, talè. 1 Korentyen 7. Èske m jwenn li? 1 Korentyen 7. Vèsè. Ok, bon. Labib di ke si w gen volonte pou marye, ou ka marye. Ok? Men si w pa gen volonte pou marye, ok, ou kapab rete pou kò w. Li pa yon pwoblèm. Sa pral depan de ou menm. Ok? Li pa yon pwoblèm. Gen yon moun ki te poze yon lòt kesyon, li di, èske yon pastè kapab marye 3 fwa? Non. Èske si moun nan twonpe w kapab divòse? Sa pral depan de ou ka divòse, men se pou rete pou kò w. Ok? Donk, sa se ansanm de kesyon yo. E pandan etid la ap fèt, ok, nou genyen anpil kesyon ki te poze. M panse nan deba a, ok, nou reponn tout. Non, ak sivil la, e pa li k maryaj la. Non. E pa ak sivil la k maryaj la. Etan dan se kò, Leta ba w yon papye pou fonksyone. Si ak sivil la te maryaj la, si gen yon tranbleman de tè ak sivil la chire, sa k pase? Maryaj la kraze? Hein? M ta renmen nou klè sou sa. Etan dan se kò, yo ba w yon ak, lè w rive yon kote pou ka pwouve ke w marye. Ok? M swete ke chak moun nou konprann. Donk, maryaj la, se yon fi, yon gason. Maryaj la, Se de moun k ap viv nan lanmou, youn sipòte lòt, youn konprann lòt, youn dakò pou sipòte lòt nan renmen, nan respè. Ou marye, ou marye nèt. E kèlkeswa moun k ap tande m, rekonsilye tande avèk premye mari a oubyen premye madanm nan. Paske se pou lanfè w ap travay. E si Kris vin jwenn ou konsa, nan lanfè ou pral. Si Kris vin jwenn ou nan adiltè, nan lanfè ou pral. E nou di w sa klè, nan lanfè ou pral. Que l'homme ne sépare pas ce que Dieu a uni. Que l'homme ne sépare pas ce que Dieu a uni. M pa konn sa w ap travèse nan maryaj ou. M pa konn sa w jwenn nan maryaj ou. Men pa bliye, sove maryaj la pou syèl ou. Sove maryaj la pou syèl ou. Menm si w pa konprann madanm nan, sove maryaj la pou syèl ou. Menm si w pa konprann mesye a, sove maryaj la pou syèl ou. Paske les adultères n'hériteront point le royaume de Dieu. Les adultères, les impudiques, les idolâtres, moun k ap bat mastibasyon, vagabon, jèn fi k achte bouklèt, k ap satisfè tèt yo pou lanfè, w ap travay. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Se te zanmi w frè Plaisir. Ke Bondye beni w, ke gras la kouvri w, ke Bondye enstwi w, ke Bondye ouvri zye w, ke Bondye fòme w. Se te zanmi w frè Plaisir. Bondye avè w. Ka n ap di w mèsi a chak grenn moun ki te pran tan yo, pasyans yo pou yo te kapab tande e gade videyo sa. N ap di w pa bliye abòne, kòmante, like epi konsa n ap ka pèmèt chanèl Koze Pèp la rive pi lwen. Babay tout moun, tchaw pou yon lòt videyo, a la pwochèn.